If I pray in, Si je prie en, If I pray in tongues, ki pati nan mwen k an priyè? What part of me is Mon intellect, My intellect. My mind, mon intelligence, ma pensée. Si je prie en, If I pray in, kisa l di, kisa? Mon My esprit spirit est en prière. Prays. Et mon intelligence, And my understanding, ou konn sa sa vle di stérile? You know what it means Mon intelligence confused. Is confused. Paske l pa konn sa k ap di a la. Gon pawòl k ap pale, mind mwen pa konprann, paske mind mwen fonksyone avèk kreyòl, li fonksyone avèk anglè, li fonksyone avèk fransè, men lè m leve, m kòmanse ap di reba shakataya, rebedebe takataya katata. Leve m leve sou kabann nan, ayayay, m poko menm pipi menm, epi pandan m leve m al pran bathroom nan, rema shata kari matayata, kebabari masutaya, rema shakatayaka, emaratayata. M gen dwa nan travay la, m ap travay, m ap tape, pandan m ap maye floor la, merebe seketaya, raba shakataya namada, remayata kata, m ap mache nan lari a, ni yerebo satakata bagete, rebatakata bata, m pa oblije al nan gym pou m nan gym, m gen dwa travay mwen nan gym. M gen dwa nan lari mwen nan gym. M ap okipe timoun yo m nan gym. M ap kondwi machin nan. Ah! Ay, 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 ay. Aswè a, m pa konn a ki lè n ap fini. Men kèlkeswa lè n fini an, tout moun ki poko resevwa langaj espirityèl ou, ou bezwen fè Bondye konfyans aswè a, paske gon dimansyon ou bezwen. Gen pwoblèm pogogok devan w. Priyè an kreyòl p ap ka ba w dimansyon sa. Priyè an anglè p ap ka ba w dimansyon sa. Priyè an fransè p ap ka ba w dimansyon sa. Ou bezwen ka priye an es. Pray in the spirit. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. M poko fin preche. Men pran 3 minit la, kòmanse priye an espri. Come on, do it. Kòmanse priye an espri. Reba shakata bare madaya. Ramasa rabakata ye. Ebaraba sakata yakata. Nimaro soko rebele. Mache nan tout sal la, priye an espri. Pray in the spirit. Come on, ann ale, ann ale, ann ale. Go. Mache bat men w, priye an espri. Pray in the spirit. Se konsa w fè gym espirityèl. This is how you do a spiritual gym. Se konsa w leve fè This is how you espirityèl. lift weights spiritually. Se konsa w fè jarèt This is how you build espirityèl. spiritual six Se pack. konsa w fè bibit This is how you build espirityèl. spiritual bicep. Building yourself up. Édifiez. Praying Priant. by the Spirit. En esprit. Édifiant vous-même. Et building yourself. Fè gwo bibit. Build muscle. Fè jarèt. Build muscle. An priyan. Praying. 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 Par l'esprit. In the spirit. Come on, pray, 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 pray. Come on, come. Rababasata karabaso, namakarabaso, namakerabashi, namakarabaso, takarabashe karabaso, namakarabaso. Degaje w, degaje w, degaje w. Degaje w. Fò w tounen jeyan, fò w tounen jeyan. Rababake, sarabakerabaso, namakarabaso, takarabashi, namasekea, makarabaso. Nareba sakataya. Shabakarabatina. Rebakatabayata. Yemarisa tikata. Rabataka yena marimana. Yashaye namarikataya. Yekarabatakatapa. Ramatakataya. Pandan n ap priye an espri a la, m wè la main de Dieu ki sou fanm lakay li. Le Saint-Esprit de Dieu ap batize w de sa puissance. Le Saint-Esprit de Dieu ap batize w de sa grâce. Kote w ye a, resevwa o non de Jésus. Rebese namia, roboera bataka rabayega, rabashaka payanima, ayaka raka yeke rabasata, kabaraba yeka rabayete. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Chita pou mwen. Be seated for a moment. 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 Lord help me. Men premye sekrè. Here's the first secret. Ok, mwen di w sa pou m di w. I told you that to say. M eksplike w pwoblèm nan. I explained to you the problem. Sa vle di gen kèk fwa, That means there are times òm espirityèl ou pa fò ase. your inner man is not strong enough. Sa se pwoblèm nan. That's the problem. Pongongon an yon jeyan. The stubborn man is a problem. Epi ou menm ou yon timoun devan. A giant, and yet you're a little ant before him. Men. Plas la bezwen switch. But the space needs to change, the switch. Plas la bezwen switch. The position needs Ou bezwen tounen jeyan, You need to become the giant. epi l bezwen tounen ti ravèt la. And he needs to become the roach. Ou bezwen tounen jeyan You need to become the pou l tounen giant ti ravèt. for him to be the roach. Pwoblèm poko konsa vre. The stubborn problem will be resolved. Men how you do that? But kijan w fè sa? Praying. Priyan. Building yourself up Edifye tèt. in prayer. An priyè. Men priye But pray pa lespri. in the spirit. So, premye sekrè. So the first secret, Gen pwoblèm pongongon. There are some stubborn Pou problems chase l, for you to cast it out. fò w priye You must pray anpil a lot an espri. in the spirit. Gen pwoblèm pongongon. There's some stubborn Pou yo problems disparèt, for them to disappear. ou bezwen yon abitid You need to have the habit de priye an espri. of praying in the spirit. Kòm mwen di w, apre nou fin bay As I said, benediksyon, after giving the benediction, tout moun ki poko resevwa langaj espirityèl yo, everyone who's not received their spiritual ap gen language de yet, pèsòn, a diferan Ananias we have different Ananiases ki pwograme aswè a, who are ki resevwa langaj espirityèl yo deja, who've already received their spiritual languages. M ap vin fè yo vin devan. I'm gonna have them come up front. Epi w ap vini pa lafwa. And you will come by faith. Ou resevwa You receive ton langage spirituel your par la foi. spiritual language Ou resevwa by faith. le salut par la foi. You receive Ou resevwa salvation by faith. gerizon par la You foi. receive healing Ou by resevwa faith. délivrance You par la receive foi. your deliverance.